Pa di m yo pa t aprann ou pou poze kesyon. Nan lakou moun w ap antre san pran prekosyon. Sa mesye, m pap kite mesye. M pa ka kite djòlè mesye. Gade wi mesye. Wè ti kat sa men li mesye. Ti kat de kredi sa mesye. Gon fanm ti wè ki fanm mesye m vire avè l. Gen lafè. Nèg ki gen anpil, anpil, anpil kòb la. Alèz. Rezon anlè pou mwen. Elikoptè an mach wi. Wè, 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 wè. M pa wè w menm sou katye a menm. Ah cheri, jodi a, jodi a, e chans mwen ye cheri. Ah cheri, bon dat, bon dat bagay lwen sou mwen lontan menm. Men m pa okenn mizik pou di jodi a e chans ou. Cheri, gen lè m bon, m pa konn si se kwè w pa kwè nan mwen cheri. Depi w avè m cheri, ou gen tout, ou gen tout bagay nèt wi cheri. Vrèman? Wi. E Chilo ti LG k ap pale avè w la cheri. Gade, ou pa kwè, sa bon sa fè w pa kwè nan mwen menm bebe. Non boo, m pa kwè. Ah cheri monchè. Wi mwen menm, wi aktyèlman la m fenk desann la cheri. E cheri m bezwen yon moun cheri pou kòmsi pran tout responsabilite, tout richès m genyen nèt cheri. M ap tou depoze tout nan men w. Depi jodi a, depi w vle cheri. Pap ka blom e ou pap ka chanje l oh. Bon. Blom e ou pap ka chanje l oh. Hey. Hey, sa k pase misye la? Sa pantalon nan fè sou menn? Gade mayo m sou misye menn, li pral pran nimewo telefòn fatra poko jete. Lè m tounen ke m pa jwenn fatra lakay la ankò. An e nan fatra m ta prale erezman. Ah cheri, m ok m si.